Mwen sèlman regrèt ke mwen te konnen ke gen moun ki te konnen ke Ariel Henry se youn nan prezime asasen Jovenel Moïse. Mwen menm se dènye moun ki konn sa, m pa t janm konn sa. Mwen toujou ap repwoche yon nèg tankou Léon Charles. M di, m sèten, e enfòmasyon ki dispoze jwenn mwen ke Léon te kòmanse gen de bòn pist ke Ariel se youn nan moun ki pale avèk Badio. Men mwen m pa t konn sa. Chak fwa m gen chans pale avèk Léon jiska jodi a, mwen di misye mwen repwoche w sa. Paske ou te konnen ke misye pale avèk Badio, ou te konnen ke evidaman jou swa a, tout kisa ki pase, sa vle di 6, 7 jiyè, kote Ariel Henry te ye, kiyès ki te wè l, etsetera. Nou te konn bagay sa yo, nou pa t janm di m mwen menm. Donk nou kite m dans le noir, sa vle di ke gen de bagay ke m pa t konnen. Èske l pa t konnen osi ta tankou ou menm tou li menm? Kouman? Èske l pa t li menm tou nan menm sa w twouve w la, sètadi li pa t gen enfòmasyon yo a tan oubyen li te genyen yo, li pa t gen lasètitid ke PM Ariel Henry te ta enplike nan bagay la? Mwen panse ke efektivman, m pa kapab lage de bagay sou li. Li te gen dwa te genyen yo osi ta. E, wè, e, donk, men, pa egzanp, tantativ ke lapolis nasyonal pral fè lè sa a, bon, evidaman, m pa t premye minis ankò, men tantativ ke lapolis pral fè, pa egzanp, pou yo arete Badio lakay premye minis lan, gen anpil nèg nan lapolis la ki konnen l e yo frite l tou. Yo frite l e o pwen ke premye minis lan vin konnen l fè Badio pa fè rankont lan jou sa a. Atann, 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 non, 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 repran, repran. Se te yon koze serye? Badio te kay premye minis Ariel Henry e lapolis ta pral arete l e ke. Donk se vre ou konfime enfòmasyon sa a? Non, se konfime, bon, se konfime piske la m ap pale se yon òm deta e se pa yon sitwayen lanmda. Se konfime ke lapolis ta pral arete Badio lakay premye minis lan. John Joel Joseph pa t la jou sa a, non? Non, John Joel Joseph pa t la, se te Badio, se yon ènyèm rankont. Pandan l te premye minis lan oubyen avan l pran fonksyon? Non, pandan l premye minis lan. Dotan ke pandan l premye minis lan. Pandan y ap chèche Badio? Evidaman, pandan Badio gen manda damne kont li. Evidaman. Donk, e sesi pou m di nou ki sa, se pou m di nou ke kesyon e lan, e asasina prezidan Jovenel Moïse la, se pa, se vrèman on network, se on rezo, se on rezo e de kriminèl, men pou la plipa de kriminèl a vès, a kostim, men ki kwè ke yo kapab devye, fè obstriksyon a la jistis e oubyen genyen gen koz. Mwen menm mwen panse ke se on viktwa pwovizwa paske jan ou di a, defèt la jistis oubyen di dwa è toujou pwovizwa. Men, men, Non, eskize, eskize, men, pa gon pwoblèm. Pa egzanp, lè ou vin remake ke Léon Charles, il avait des informations pertinentes oubyen enfòmasyon ki te ka trè itil. Epi, gon pwoblèm leadership. E ou te mete an kesyon, ou pa mete an kesyon volonte l, men ou mete an kesyon leadership li. Men, sa k te pase ki fè w aksepte nome l nan OEA? Bon, e. Èske se te sou presyon ou volontèman? Non, alò, e mwen menm pran se, pa bliye ke se m pa t premye minis. Se te deal, alò m ap di w deal sa depi kilè l te ye. Deal sa se alafwa avèk prezidan Jovenel Moïse e answit avèk Ariel. E lè Ariel mande Léon pou l demisyone, e Léon di l ke men sa e Jovenel Moïse te di l, epi Ariel Henry di, enben, nome misye nan OEA. Retounen misye nan OEA. Pa bliye ke misye pa nome nan OEA. Tout lè misye nan polis la, lapolis la, kòm direktè, li pa janm touche kòm direktè. Li toujou anbasadè nan OEA. Paske li gen. Se yon fòm de detachman ou? Wi, se yon fòm de detachman. Li gen toujou pou l retounen nan OEA. Moun ki di ke misye nome nan OEA yo, yo pa gen bòn enfòmasyon, se retounen. Dayè, mwen te mete nan OEA yon chaje dafè, yon reprezantan adjwen. Paske se Léon ki te toujou nan OEA, menm si l te nan lapolis la. Donk, mentnan, lè l vin jwenn deal la avèk Premye Minis Ariel Henry, Premye Minis Ariel Henry mande pou Léon retounen. Donk, se yon deal ki jwenn avèk Ariel Henry. Paske Ariel Henry pral vin genyen de moun tankou Privert, pa egzanp, e de lòt moun ki pral ba li yon chèf polis, pa egzanp. Donk, li.